Men lòt zen an ankò. Si yo rele m yo di m kote Naïka. Ah, m ap di l la. Sa se yo di, kisa m pral fè? Fè nan kay, nan ka sa. Depi m pran yon sèl grenn soulye. Hey, Jezi. Jezi, di yon mo pou mwen wi. M konnen m te mete Naïka a, m pap kay pran l ankò. Paske yo te gentan ban m lajan. Kòman mwen fè al pran? M pap kay pran l paske kòb an deja nan men. Yo pap vle pran kòb ankò. Mezanmi, hey. Y ap di mwen t ap kòb an nan, y ap di madanm mwen t ap kòb an nan mwen paske m deja ba w kòb an deja. Kòmsi m te deja manje kòb la, men lòt kòb la wè fè m pote ba yo wi. Menm si se pa Jezi. Gade, gade non zen m pran non. M mouri Seyè, m mouri. M atche! M pa ka sipòte zen sa, m pa ka sipòte ankò. Moun isi, m pa gen sè isi. Kote m te a, m chanje kay. Lòt pa konn kote m rete. Mezanmi hey Moun sa yo si yap vini m mèt rete yon lòt kote menm si yo pa konn kote a m konnen yap vini paske moun sa yo se tande pa yo fò mande esplikasyon pou yo rive kote m rete a m konnen moun sa yo fò yo rive hey si yo ta rive sa map fè m pa konn kisa pou m fè. M pa ka sipòte doulè sa ankò. M pa ka pran soufrans sa ankò Jezi. Degaje w pou di yon mo pou mwen Senyè. Degaje w, m pa ka pran soufrans sa mwen sèl mwen Senyè. Paske m pa gen moun bò kote m, m pa gen fanmi bò kote m, m pa gen sou vwazinaj yo ki la. Sa m pral fè? M pa pral devan lakay vwazinaj yo pou m al mande vwazinaj yo esplikasyon mezanmi. Ti tonton mwen, m deja m tout ti m deja m pa konn al mande moun esplikasyon. Kòman mwen fè? Jezi ou menm map tann. Hey! Oh Jezi! Piga se mwen k pa tande sa tati Roma ap di la. Genlè an viris. Naïka la an viris. Kòman m pral devan Bob pou m di l vin chache Naïka? Vin touche. Swa Bob touye m oubyen m touye Bob pou m pran Naïka. Sa m konnen, m tande tout sa l ap di yo. M ap fè y wè m. Pwoblèm. Bob ap nan dèyè m, timoun yo dèyè m, manman ak papa yo nan dèyè m. Bravo manman. Bravo manman m yo, fin di bravo manman an. Epi bravo manman an. Sa Tati w mennen w konn sa. Bon m m gade w byen. Ak kisa m mennen an? Gade. Ak kisa? Ou ka esplike m? Tati w tande èske w vle milyadè? Si w konn sa, Naïka w vle milyadè. Koze sa pou. Paske m te dwe vin di m tout koze sa, fò m mande w. Si moun pa t di w sa, w pa t ap janm ka pa defann pou w te vin di m tout koze sa yo. Se yon moun ki pou di w sa. Bon, m ak papa w ki di w pou di m koze sa yo? Ou si w wè sa. Si w wè sa m nan bon chemen yo m pa twonpe non. M panse se ou ki fè erè a. E a mwen menm ki fè erè. Se ou menm ki fè erè a cheri. Aksepte Jezi. M pa sa bitè, m pa mouri pou ou non. Aksepte Jezi. Jezi ka fè yon bagay pou ou Satan non. Satan boule w nan lanfè. Tati pou plis enfòmasyon kou sa kap pase. M pa tande anyen wap di m la. Wap pale la, li pase la, li soti la. M fè kòmsi di m pa tande. Wè m lwen la. Pwoblèm an map regle la, m bliye si w kanpe devan la m wè w la. Ki pwoblèm? Ou vle pou m pale w? Timoun ou ye wi. Sa w ko wè? Devan ki kote pou m la tande pitit pou m regle pwoblèm an. E a mwen k pou defann soti la ou menm ki pou soti la. Ou pat vin jwenn mwen la? Ki kote w mete Naïka ay fre wi paske mwen fè moun pou. Ou pa kay fre zongo w pral pran kote ye a tou sè mwen ki gen dwa pou m al pran l. Enbesil. Sa se tout sa w di wi, woy vann Naïka. Ki moun ki di w koze sa biten? Men kote m te kanpe, men kote m te kanpe. Ou te, lè w te kanpe, manti biten. M konnen anndan m te kite w. Sa m t ap di, sa m t ap di biten. Sa m. t ap di non, cheri. Se pa sa m t ap di. Se pa sa m t ap di, biten. Se pa sa w t ap di, di m kisa w t ap di. Se pa sa m t ap di. Di m kisa w t ap di. A ki love m t ap pale, biten? A ki love m t ap pale ki gen timoun ki fè di, biten? A ki love m t ap pale, biten? Pale de fwa non, fè m wè Naïka anndan, touswit anndan. Pitit, pa fè dlo koule nan je. Sa w fè k ap fè dlo koule nan je w, men se pa mwen. Se ou menm, se ou menm k ap vin di m tout koze sa yo. W ap vin di se sa m ap fè. Kisa m ap fè? Pitit, pa doke tèt m tande, m gen pwoblèm an pou m regle. Pa vin doke tèt m tande. Ki pwoblèm? Se si w kote m pa t ap tande tout sa w di. Naïka, e swa menm m rele manman. E pa sou kote m ap tande, kote w wè jwenn telefòn nan. Pit la vin mete yon bagay nan kè m la wi. M deja gen tout pwoblèm, m deja konn a pit la vin ban m pwoblèm m mete sou li ankò. Jezi, gade pwoblèm m gen nan kò m non Seyè. Timoun nan kò m, granmoun nan kò m, mezanmi Jezi, kisa pou m fè Seyè? M pa ka sipòte doulè sa ankò Seyè. Di yon mo non Jezi. Li fè tande m vre wi, jan m t ap pale a Bitè te tande. Fò di m te konnen. La pa m di Bitè pase pou la ki ta pa tande sa m ap di. Li te la vre, li te tande tout sa m ap di. Kounye a, men Bitè. Men ki ban m rezilta. Kounye a m pa konn sa m pral fè. M ap karese li. M ap di non se pa vre, se lòt m t ap pale, ak lòt m t ap pale ki gon timoun ki fè di li pa vre. Fò m leve m al chache pit la wi. Fò m degaje. Se sa. Li di m mwen menm pa bay si m bay chache Naïka bay. Bon bay, bon met chèz nan do pou m bay nan bouda m tande m pa ka sipòte.